Salut tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, jodi a nou vini avèk yon lòt videyo pou ou sou kesyon menm koze maryaj Gina mezanmi ki fè fanatik yo yon gwo sipriz. N ap kite w gade dekorasyon yo, nou pote plizyè zen pou ou paske moun yo di rad Fedna pa t fè l byen, nou pral montre w kèk kòmantè, n ap montre w kijan atis yo te abiye, n ap montre w dekorasyon an. Mezanmi ret branche paske demen si Dye ve n ap lage avèk kiyès Gina marye. Ret branche ok, n ap kite w wè dekorasyon an, kòman atis yo te abiye san m pa pale anpil. Mezanmi guys, rete gade videyo a jiska lafen. Waw sa se Christie avèk MK moun yo bèl mezanmi moun yo bèl guys sa se fiy donè yo Christie, Milova, Tania waw koulè maryaj la guys li se te wouj wouj waw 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 mezanmi guys mwen menm mwen nan je mwen Fedna byen bèl kòm nou pral li kòmantè yo guys ret branche ret branche ok rete la rete la rete pa soti nan videyo a epi pa ale san w pa ale sou ti klòch la ou wè a si ou gentan abone ou pran yon ti klòch peze l w ap wè li ba w 3 opsyon w ap seleksyone opsyon tout sa vle di chak lè m lage yon videyo pou w kapab wè. Si w poko abone tou, w ap wè ti ekriti an wouj la, kòm YouTube sanble vire bagay yo kounya, li gen dwa pa wouj, li gen dwa an nwa, w ap wè make s'abonner oubyen subscribe. Mezanmi m pa pale anglè, m pa konn si m byen di l. Selon lang telefòn ou an ye a, w ap klike sou li epi w ap peze ti klòch la pou mete l sou tout. Tout. Waw, sa se Milova avèk konpa guys. Waw, gade Gina. Mesye, maryaj bèl, maryaj bèl, waw. Nou konnen Gina te bèl, guys. Li bèl. Sa se Fedna. Marenn li te ye. Sa se lè yo t ap mete bag lan, guys. Lè m di nou m ap vini avèk videyo an pou nou, an videyo. Waw, guys, sa se lune de miel. Lune de miel. Bon, m pa pale twòp. M kite nou swiv, ok? M kite nou swiv ti tèt zen sa yo. Ta sanble yo pa t ale nan otèl, guys. Menm lè m pa pale, ban m eksplike nou. Ta sanble yo pa t ale nan otèl. Yo te jis dekore yon chanm lakay yo, ok? Sa fè m di sa, guys, si nou gade sou kwafez lan, n ap wè genyen mannequin. M pa kwè nan otèl t ap gen tankou tèt mannequin sa yo. Li plis sanble yon chanm lakay. Sa fè m di sa. Ok, guys? M panse nou ka fè menm remak lan tou. Guys, nou rive nan kòmantè yo. Gon premye kòmantè ki di sou kesyon rad Fedna, moun yo ap di k pa t bèl. Gon premye kòmantè ki di, pou jan m tande majorite moun ap di fanm sa cute, se yon foto san makiyaj pou l fè, pou m wè si l bèl anpil. Fedna pwouve l, guys. Li pwouve l anpil, li jwe nan anpil feyton, li pa mete makiyaj. Ok? Gen yon lòt moun ankò ki di se sèl atis mwen wè ki poste konsa, oh mezanmi. Mezanmi, paj moun nan pou li, epi entènèt li se li k peye l, m pa wè ki pwoblèm si l poste, ok? Epi moun nan gen yon biznis, fò nou konnen guys, Fedna te fenk siyen yon kontra avèk cheve, m bliye jan konpayi, e jan konpayi cheve an rele, m pa vrèman konnen, studio m pa konnen petèt. Se sa k fè m wè li poste souvan, li toujou ap fè piblisite, li toujou ap fè piblisite pou konpayi an, guys. Mezanmi, moun nan poste afè l, moun yo gen pwoblèm. Gen yon lòt moun ki di, très cute actrice pa m, tout tan moun ap pale, se plis Bondye. Pou jan m, ban m li byen, tout très cute atis pa m, tout tan moun ap pale, se plis Bondye ap ba w plis fòs pou avanse, kwè nan rèv ou. Gen yon lòt kòmantè ki di, fè twò rare pitit, ou poste twòp, ochan, moun Facebook pa dire depi yo fin rebite w. M pa vrèman konprann. Men ta sanble moun nan di w piga Fedna poste twòp, fè pou l fè l rare, ou fè twò rare. Mezanmi, ki pwoblèm si moun nan poste sou paj li? Ouh, Ayisyen, guys. Men gen moun ki di très cute actrice pa m. Gen yon lòt moun ki di, mwen sezi si moun sa yo gen kè pou yo di Fedna nice, epi li tag kèk moun, pou yo pa menm wè ke rad la pa byen chita sou Fedna, anplis vye foto sa yo fè Fedna sanble ak ti granmoun, Fedna ou pa bon ok mwen fin pale. Wouch fanatik sa mezanmi, si son fanatik oubyen m pa konnen sa w ye a, ou pa, antouka. Nan je pa m, m wè Fedna byen bèl. Si rad la se yon rad anba laj li ye, l ap itilize l pou fòm li ta parèt ladan l. Mwen menm se sa m panse. Men Fedna trè trè brèl, trè, mezanmi men m ap di bèl, brèl. Li bèl anpil daprè mwen menm. Ok guys, m ap kite nou swiv kòmantè yo. Bye bye.